M fatige vin wè polisye ki pran bal. M fatige al nan antèman polisye paske gon kesyon de sekirite. Fò nou rezoud li. Bonswa tout moun. Mwen t ap tann pou mwen repataje ansanm avèk nou apre pòtpawòl polis la fin bay bilan polis lan pou mwa out la. Men chèf polis la di l ap prezante nou maryaj antre lapolis e popilasyon, lame e misyon MMS la. Kòm nou pa pi cho devan bann nan, n ap tann rezilta e n ap tann bon rezilta. Sa ki lèd nan mesye gouvènman ayisyen yo, depi yo fin rive chèf, yo pa ka pale avèk moun ke yo panse ki pa nan menm ran sosyal avèk yo. Yon moun ki enjenyè, enfimyè, kèlkeswa grad ou, ou te mèt rele oubyen ekri yo, yo panse yo se chèf, yo p ap reponn. Yo pa ran w, yo pa bay lòt disiplin yo valè. Sa ki bèl nan ti mesye Viv Ansanm yo, ki ba yo fòs, depi yon moun rele, yo pi prè pou yo reponn e fè alyans ke mesye ki nan gouvènman yo. Se sa ki fè pa gen l'union fait la force autre que dans le Viv Ansanm. Mesye gouvènman yo vin soti fèb koz manke linyon. Alò, jodi a mwen kontan tande pòtpawòl polis la ki anvi pale de l'union fait la force avèk lame a e avèk misyon MMS la. An nou koute ansanm. Ki prezan isi jodi a e nou di w byenveni nan twazyèm pwen de près depi anviwon 2 mwa ke lapolis la prezante ou ankò tout premye pwen de près k ap prezante pa pòtpawòl la. Tankou nou konnen l deja, depi 27 out 2024, sa fè anviwon 7 jou depi ke plizyè inite nan lapolis la ki jwenn apui byen si la FSS, les Forces Armées d'Haïti, ke yo angaje yo sou teren pou yo mennen yon operasyon. Jan nou wè nou kanpe sou podyòm nou, se apeprè menm reyalite sa ki gen sou teren an. Sa vle di ke nou gen sinèji avèk MMSS la e Lame Dayiti ki rejwenn, ki apiye inite espesyalize PNH la pou mennen operasyon sa. E se pou sa nan pwen près jodi a, mwen pa pou kont mwen, mwen genyen Le commissaire de police Jacques Ombaka, porte-parole de la multinationale de sécurité et de soutien. Nou genyen tou le lieutenant Gamel Julie Laura, porte-parole des Forces armées d'Haïti. Nou pa rankontre kounye a la pou nou pale de bilan operasyon k ap mennen nan gran blòk ke m pral site la yo, puiske operasyon an poko fini. Men nou la toutomwen, dabò pou m te prezante nou e pòtpawòl antite ki fè sinèji avèk PNH la pou mennen operasyon, toutomwens pou kòmanse avèk gran seri doperasyon sa yo, sètènman ka pral gen lòt k ap vini. E dans un second temps, fè omwen yon mizopwen sou eta davansman operasyon k ap mennen depi anviwon 7 jou. Ann nou kòmanse pa pale de objektif operasyon sa a. Objektif operasyon sa a, se dabò rekipere espas ke bandi yo okipe depi plis pase 3 zan. Mete yo hors d'état de nuire. Garanti, anfen, sikilasyon ak byen nan espas sa yo. Ki espas konsa operasyon sa konsène? Se Ba Dèlma, Bèlè, Fò Nasyonal ak Solino. Popilasyon an dwe konnen jiska dat operasyon an ap byen avanse. Dabò, fòs de lòd yo fè yon bon izaj, yon izaj adekwa si w vle, de ansanm de materyèl ki enplike nan operasyon sa a. Se konsa, yo rive libere plizyè espas ke popilasyon an pa t gen aksè. Yon pati nan Fò Nasyonal plizoumwen libere, Ba Dèlma, kote sikilasyon an plizoumwen ap reprann e ke moun, veyikil kapab sikile, tankou nou kapab remake sa, plizyè bandi te rive stope oubyen kontinye ap stope, puiske operasyon an ap kontinye. Bandi sa yo stope aprè echanj kout bal avèk lapolis. Nan plizyè pwen de kachèt, bandi yo yo itilize plizyè espas, tant alafwa piblik ke prive, pou yo kapab mennen aksyon kriminèl yo e pèmèt, anpeche padon, popilasyon an vake a aktivite yo. Lapolis nan kad operasyon sa rive libere espas yo e plizyè bandi rive stope aprè echanj de tir. Yonn nan bagay ki enpòtan nou bezwen atire atansyon popilasyon an, sè ke kontrèman sa te konn fèt dan le pase, nou pa kontante nou sèlman de libere espas yo, men lapolis konsolide espas sa yo pou bandi yo pa pèmèt yo retounen ankò pou yo vin nwi popilasyon an ankò yon lòt fwa. Plizyè zam rekipere, plizyè arestasyon rive fèt. Malerezman pou nou, nou te gen polisye ki blese. Men nou vle asire popilasyon an, nou vle asire fanmi vayan polisye sa yo, enstitisyon an, kòmandman an te fè tout sa k te depann de li pou yo te jwenn swen ke ka yo te nesesite. E pou le moman, le mwens ke nou kapab di, yo hors de danger. Kòmandman lapolis la ap pwofite pou l renouvle detèminasyon l pou l konbat banditism sou tout etandi teritwa a. Avèk maryaj polis-popilasyon an, wi, li posib. Nou kòmanse l ansanm, n ap avanse ansanm e n ap rive fè l ansanm. Mèsi laprès, mwen konnen anpil nan nou ap tann bilan. Ça viendra de fil en aiguille, au terme de l'opération, n ap kapab prezante bilan an. Nou remèsye nou paske nou te vini. Mèsi a pòtpawòl Fòs Zame Dayiti a ki onore nou pa prezans li nan kad pwen près sa. Mèsi a pòtpawòl e kontenjan kenyan, frè nou, zanmi nou. Medam, mesye, se te yon plezi. Mèsi bokou.